Bonjou ou bonswa tout tizè paryaj yo e tout abòne fidèl Tekno TV yo. Ebyen jodi a mwen pote yon bon nouvèl pou nou kote ke mwen vin anonse nou ke sistèm cash out la li bèl e byen prezan nan paryaj pam. Menm jan avèk Aza paryaj nou konnen ki gen sistèm cash out e paryaj e lakay ki gen sistèm cash out, ebyen paryaj pam li menm tou li foure menl nan bagay la. Paryaj pam li menm tou li genyen sistèm cash out la. Cash out la sa l ye pou ou menm ki pat konnen. Cash out la se lè ke ou fè yon paryaj, pa egzanp, e 10 ekip epi 9 gentan jwe e ou gentan fè 9 viktwa oubyen ou gentan fè 8 viktwa, men 2 ekip ki rete yo e ou pa twò kwè nan yo, e si pa egzanp kòb la t ap moute 42 mil goud, 30 mil goud, e yo kapab ofri w yon 20 mil goud pou li, yon 10 mil goud, e paske gen 2 match ki poko jwe. Sa vle di si ou pa kwè nan 2 match sa yo ki rete la, ou pa kwè nan youn nan yo menm, ou kapab pran cash out la sou li. Ebyen paryaj pam li rantre men l nan bagay la, paryaj pam li menm li bay sistèm cash out la. Sa vle di kounye a la nou pap plenyen ankò. Paryaj pam gen cash out, paryaj lakay gen cash out, e paryaj pam gen cash back, paryaj lakay li menm li poko gen cash back. Sa vle di e nan zafè e paryaj, paryaj pam li menm li toujou gen yon pye l an avan. Ebyen, e mwen te kontan avèk nou, se nouvèl sa mwen te vin anonse nou ke paryaj pam li menm li pote cash out. Sa vle di al parye sou paryaj pam, parye sou paryaj lakay tou, paske paryaj lakay se yon bèl paryaj ki trè relax, ki trè nòmal. Sa vle di ou menm ki poko parye sou paryaj lakay, ale kounye a al enskri e ak kòd parenaj sa ki se WNZKA. Paryaj pam, enskri sou paryaj pam, enskri sou paryaj lakay avèk tou e kòd parenaj sa ki se WNZKA. Ebyen mwen te kontan avèk nou, mèsi. Pa bliye ban nou yon like, abòne si w poko abòne ou menm k ap gade videyo sa. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.